Coucou mes amours, kòman nou ye? Byenvni sou chanèl TPJD Production. Se aktris pa nou, Tama. Si nou ta renmen ede m avanse avèk karyè m, pa neglije abòne, pataje, like, kòmante. Se konsa nou kapab ede m rive kote ke m vle rive a. Pa neglije al pataje videyo yo. Mèsi. Bye! Ke nou sou yo bèl vre men. Yeah, man. Men m konnen m gentan konnen la kounya gade. Pri ou pral mande m pou yo la se pou achte yon kabrit. Baz, pa gen pwoblèm menn. E pri pa w k ap achte. Dakò? Konbyen sa menm? Monchè, 1500 dola ayisyen. Konbyen? 1500 dola ayisyen. 1500 dola ayisyen? Yeah. Yo, mechan men. Patnè m di w. Wè sa k nan men w la menm. Kounya w al achte yo nan pèpè. Ah, monchè. Ou lave yo kounya w vin di 1500 dola ayisyen. Ban m di w yon bagay orijinal. Èske w wè sa montre w se tenis pèpè l ye? Bro, ki dènye pri m ap peye l? Baz, mwen bay 1200 dola. 1200 dola? M ap achte l 300 dola? Ban m di w yon bagay. Poukisa w oblije dekouraje m avè pawòl sa? On pri m ba ou menn, pa nan pil pale anpil. Se on pri m ba ou, si w pa asepte, al gaye wout ou menn. Mèsi frè m. M ta ba misye 500 dola pou te di sa misye. Ban m tounen. Bagay resan baz. Si m pa t renmen l m pa t ap kanpe w men. L ap bon pou ou baz. Konbyen kòb li? Baz, 1500 dola ayisyen. Manman peyi sa m. Cheri ban m di w, tenis lan bèl se vre, yon bèl tenis. Men ban m di w, ou gen sak nan pye w la, ou gen youn lakay la, pa vre? Lekòl ou pi enpòtan nan moman sa. Sa w wè si nou peye lekòl la pito, aprè nan lòt mwa nan achte tenis lan. M pa konprann ou. Bon poukisa m gen w kòm manman non? M pa janm mande w yon bagay. Ou toujou di m lòt mwa, aprè 2 mwa, aprè 15 jou. Ou pa janm ka fè m yon plezi. Menm sa m di w achte mwen tou, ou pa janm vle achte l. Nenpòt sa m mande w pa janm. An verite, pou vo mye manman m te mouri m konnen m pa t gen manman, petèt m ta gen yon lòt vi. Ou pa renmen m non. Ou pa bezwen m non. Ou konn tout nèg m yo, tout zanmi m yo. Ou konn sa yo gen nan pye yo? Gucci, Versace. Yo gen tout kalte mak. Men cheri ou pa konn kisa yo fè pou yo genyen l. Baz, ban m di w menm. Se pou fon ti tan, n ap genyen l, w ap genyen l lòt semèn m ap achte l pou ou men fò nou peye lekòl la anvan, paske lekòl la avan tou, lekòl la ap mete yon pakèt bagay nan tèt ou. Men tenis lan cheri, se pou bèlte w bezwen l, ou gen sa nan pye w la, ou gen sa lakay ou a, ou ka genyen l toujou. Ou ka tann. Ou vle m ale? Baz, ban m di w yon bagay. Franchman, M egrèt ke m te gen w nan vi m. Si w pa t gen m, m panse m t ap fè yon lòt bagay. Mezanmi humm sa pitit la wè map fè li wè m pa genyen m pa gen li pa gen papa se sèl mwen kap edel pitit la vle pou m achte yon tenis byen chè pandan se tan tout bagay sou kont mwen kisa pou m fè Jezi. Mesye. E pa nou menm. Se travay menm vre non papa. Travay mwen pa banm tan mesye. Ah monchè. Sak pase bro, gen yon nouvèl pou nou menn ki fè nou wè w jodi an la? Nou apèl misye pa ba nou non menn. Yo, mesye, si m ta di nou mesye, lè m ap desann nan wout la la, on aksyon m sot wè k pase la mesye. Ki aksyon? Tèt chaje nèt wi menn. Yo touye yon moun devan w menn. Ayiti w ap viv menn, tout bagay posib, gen bagay kè w pa bezwen sote pou yo menn. Yo menn, jan m ap viv kounya menn, anyen pa ka etone m ankò menn. Klè menn, klè bro. Yeah. Se toujou ap wè aksyon wi menn. Sak pase? Bagay ki tris wi menn. Ap esplike nou menn, sak pase bro? Di m non. Pandan m ap desann sou wout la menn, bon patnè nou an, Lè w di bon patnè nou ye, de kiyès ou vle pale menm? Paske yo nou tout la e bon patnè nou ye mesye, fò yo fò jere bagay yo. E ou nou pa wè nan baz li. Sa k pase bro? Pale avè nou non menn. Ou mete nou sou dout la wi menn. Aris menn. Sa misye gen menn? Sa Aris fè menn? Misye gon pwoblèm? Yo, m pa konnen kisa Aris gen a manman l menn. Pa dezyèm an Aris pa fè a manman l non menn. Aris wè k ap jwe a manman l lan wi. Ah monchè. Yo m gen lenpresyon menm kalòt si l te jwenn pou l te bay manman l li t ap ba l li menn. Oh oh. Ou pa konn sa l fè l tou menn. Gwo koze w ap pale la wi. Non mesye, pa gen bagay nou pa konn sa l fè l menn. Whatever sa manman w ta fè w menn, panse menn yo gon respè menn. Wè sa m di w lan? Paske depi e manman w li ye menn, w ap pale ansanm avè l, gon jan w fonksyone ansanm avèk manman w menn, pa gen bagay manman misye te fè l on bagay pou jan misye ap pale an la pou l ta aji avè l konsa menn. Nòmalman, si Aris nan menm baz ansanm avè nou epi l ap disrespect manman l menn, se imaj nou k ap sal an menm tan wi mesye. Fò n panse ansanm avèk bagay sa yo tou wi. Yo, sa fòkè vre. M kontan nou wè sa. Mesye, gon grenn bagay pou n konnen, misye la l toujou baz avè nou. Imedyatman mesye yon moun wè l ap fè sa deyò a la mesye, nou tout nan menm, e menm nou menm. Imaj nou sal. Alèz menn. Abe mesye, mwen menm, depi lè m ap desann nan mesye m di, depi m rive nan baz la m di sa, kanmenm mesye fò nou jwenn yon solisyon avèk sa. Shit. Se yon plan pou n fè mesye, se yon plan pou n fè. Ebyen menn yo, plan yon bagay ki fasil menn, sa k pase menn yo, si misye ap aji konsa menn, ke nou met misye deyò lan baz nou pa Misye gèlè gon ide wi. Mesye, m gon plan. Ki Oh, men Aris ap vini. Mesye. Ba yo, ba yo byè li mesye. Nou pa fin bwè kleren pou n al achte yon lòt. Mwen menm, m pa bwè kleren ankò. Aris menm. Oh, a gen Aris. Yo, avanse, avanse. Bay, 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 mesye. Non, papa. Ouvè kò w lakay ou zanmi m. Ouvè kò w. Annik vini la tou, gade l gentan pran tout plas la. Sa k pase? Ou ansyen nan tèt mwen twòp la wi menn. Genlè w vin la tou gwòg menn. Bonjou wi frè m. M pa sou bwè menn, e pa sa m wè devan m nan la jodi a. Oh Aris sa w gen la menn. Gen deja pa t ase. Fò n toujou santi n konsa menn. M rete kwè manman w ap ba w tout sa ke w bezwen. Gade yon tenis nan pye w. Ou wè pa m nan? Gade yon mayo sou ou, gade pa m nan pou w wè. Nou tout gen sa nou bezwen. M egrèt menn, tonnè boule m pito m te mouri olye m te fèt nan fanmi konsa frè. Bro men kisa fanmi an genyen menn? Kisa fanmi nan genyen? De kisa w repwoche yo? De kisa m repwoche yo? Ou menm ou gen manman pa vre? Li founi w tout sa ke w bezwen. Gade, gad Johnny, gad Mario. Brother, Èske w. Manman m pa manman w. Manman Johnny pa manman w. Chak moun gen yon manman. Alèz. Nou pa gen menm posiblite men nou tout se moun nou ye. Nou tout se moun. Poukisa lè m bezwen yon tenis? Mwen, imajine w, m di l konsa m bezwen yon telefòn. Fò m fè kanmenm 6 mwa avan l ban mwen l. Tout sa m mande l menn, li pa vle ban mwen l. Wè men. Banm di w yon grenn bagay menn. Yo, a laj ou ye la menn, gen bagay menn, manman w, ou pa sipoze ap mande manman w tou. Of course. Fò w mete brenn ou deyò pou travay bro. Kibò, kibò? Nan vye peyi sa? Nan vye peyi sa menn? E pa pase menn yo, e manman w li ye menn. Yo, li gen, ou ka mande l yon bagay menn, li poko an mezi pou l ba ou l bro. W ap tann menn. Yo, kenbe leson, yo, lage m baz. Wè, wè, leson moral ou a, kenbe l pou ou. Wè menm, wè jodi a la baz. M pre a tou. E donk w ap griyen nan istwa sa? Gade, ban m di w, tout sa w ap fè a la, e radòt li ye. Nou gen opòtinite, nou gen opòtinite pou n fè tout sa nou vle wi men. Nou ka jwenn manch wi men. Repete sa w di a. Nou ka jwenn manch men. Ak pase. Kounye a mande misye ki objektif li menm. M fè kò m men. M bezwen pran libète m, m fè tout sa manman m te di m yo. Solisyon an nan men w wi. Li nan men nou tout wi. Enben degaje nou mesye, si nou ka ede m ann ale, ann frape. Oh, n ap ede w menm monchè, n ap ede w bro. Ou konnen e patnè nou ye, zanmi e frè nou ye, ben oh, depi w nan pwoblèm fò nou ede w. Yo mesye, leve, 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 menm bezwen lajan mesye, nou kòmanse leve, kòmanse leve Mario menn. Manman. Kòman fè rive nan eta konsa mesye? Mwen touye manman. Mesye, nou fè m touye manman. Ok, ok, m merite mouri tou. Non. Manman. Non. Manman! M pa mouri. Sa n fè yon bagay konsa mesye? Sa m te fè sa menm? Si m te fè m touye manman m pou de bon mesye. Yo, m te wè tout sa w t ap, m wè tout jan w t ap aji a granmoun nan menm. On tenis ou mande pou l achte pou ou, ou oblije ap aji konsa menm. Tanperaman w t ap afiche a pa t bon. Ou pa vin fè tout makak sa yo la? Pitit gason m, ou konnen m renmen w anpil. Men, ou te fè m, ou fè m yon pakèt bagay ke m pa renmen. Sa m pa genyen ou vle pou m ba ou l. Ou mete w tankou moun ki san konsyans. Pa kont, depi w leve w pa jwenn ou gen papa. Se mwen k ap bat dlo pou m fè bè, pou m kapab fè w grandi, mete w lekòl, tout bagay. Kounye a, m pa konn kisa, si se konsèy zanmi, si se sa w wè zanmi ap fè, sa w wè zanmi posede, ou fè yon sèl ouvè, ou vle pou w posede tout bagay yon sèl kou. Tout sa m te posede nan vi m, m te oblije bay papa w yo. Kòman sa? M te oblije bay papa w yo, pou m te ka leve w, pou m te ka leve w pi byen. Bon, m pa janm konn papa m ou te bay papa m yo? Wi, m te bay papa w tout sa w te, tout sa m te posede. Paske se pa t vi sa m te vle pou ou. E pa t plan sa tou m te gen pou ou. M te vle w leve yon moun demen. Kòman w fè bay papa m yo? Poukisa? Pou ki rezon? Yon bon jou. Ou gen de chwa cheri. Swa w ban m timoun nan pou m bay li nan òfelina, oubyen ou ban m tout byen ke w gen, tout sa n te fè ansanm nèt. Konn sa k pase? Wè pitit pa m nan, wè tout byen nou te fè yo, youn pa itil mwen anyen ke pitit pa m nan, tande, pitit pa m nan pi enpòtan pou mwen. Ou mèt pran tout vye byen w yo, ou mèt al avè yo, mwen menm m ap travay pou m bay pitit mwen yon vi meyè. Mwen menm ki konnen m renmen pitit mwen, m pa vle al mete pitit mwen nan òfelina, m te deside ba l tout sa m posede pou m te ka gen yon. Sa w di m nan la fè manman w ankò plis. Padon, padon pou tout sa m te fè w, pou tout sa m di w yo. M pa t panse yo vrèman.